Bonjou, bonswa avèk tout moun ki pral gen chans pou gade ti videyo sa. Non pa m se JP de Boston. Nou se yon jèn ki souvan vini avèk des aktyalite jis pou kapab enfòme w sou atis nou yo. Avan ke m kòmanse, m ap mande w espesyalman abòne sou channel la pou kapab jwenn de nouvèl videyo ke m gen pou m lage. E gon entèvyou ke yo te fè ansanm avèk J-Beatz, ta sanble J-Beatz fè konnen ke e pwoblèm ki fè ke li pa jwe avèk Blondedy se akoz li jwe twòp avèk mizik lan, mizik lan ta rive dead pou li, se rezon sa. Gon lòt bagay m al chèche tande nan entèvyou an ki atire atansyon m. Pou mwen, m panse ke se aprè lè ke yo lè pwomotè a te pwopoze Blondedy pou l te vin jwe Kanada, li pa t fè apèl avèk J-Beatz. M panse se sa ki kapab break kolabo a. Èske nou panse reyèlman se sa ki kapab kraze kolabo ant J-Beatz ansanm avèk Blondedy? Èske nou panse se akoz pwomotè a te pwopoze Blondedy pou l te vin jwe ki fè Blondedy li menm pa t chwazi pou l te rele J-Beatz? Èske nou panse se sa ki fè J-Beatz swadizan kanpe sou Blondedy? Anpil nan nou menm tou konnen ke si Blondedy kapab rive nan nivo sa jounen jodi an pou l chante, pou l kenbe mikwo, se gras avèk J-Beatz. Fò Blondedy pa bliye sa. Anpil nan nou menm ki souvan fanatik, nou toujou ap swiv sou Facebook, nou toujou di Blondedy se yon moun ki swadizan renmen tout bagay pou li menm. Li se yon moun tankou m ta ka di w ki vle tout sa l gen pou fè se pou li l ye. Bon, m pa konnen, se nou menm ki pral jete kòmantè pa nou, nou pral di kisa nou panse e kisa nou pa panse. Paske mwen menm m ap travay pou m pote enfòmasyon, aktyalite sou atis ayisyen nou yo, jis pou m kapab kenbe. E èske nou panse kolabo J-Beatz fè avèk Darline Desca kapab ranpòte lakay J-Beatz plis ke kolabo l te fè ansanm avèk Blondedy an? Pou mwen, m panse ke efè ke J-Beatz te fè ansanm avèk Blondedy an, li pa pral fè l menm jan avèk Darline Desca. Ou menm ki swadizan fanatik, nou pral kòmante pou nou just di m kisa nou panse, paske m di nou deja se pou nou m ap travay e pou nou tou m ap pote des enfòmasyon pou nou kapab reflechi e panse kòman aktyalite yo ap debat. Ta sanble J-Beatz, tankou m ta ka di nou, l santi l fyè aktyèlman la pandan l avèk Darline Desca, men pou mwen Darline Desca p ap ka ranpòte e popilarite ke li te genyen avan avèk Blondedy. Kòm m konnen deja e tout bagay m pote m toujou vle ba nou prèv, m pral pote e entèvyou an ba nou kote J-Beatz t ap reponn kesyon avèk lòt. Anpil nan nou menm te chonje nan premye entèvyou J-Beatz yo, l te fè konnen ke l gen anpil bagay li pral fè a Blondedy. Èske nou panse bagay sa yo, pwojè sa yo toujou la oubyen pwojè yo fini? Ok, e jodi a la, gen de moun ki pral poze anpil kesyon, yo di, oh, gade yon koup J-Beatz fè, li soti de Blondedy, li rive nan Darline, men menm kote yo pral di sa tou, se pa sèlman koup la yo gade, il y a de cela quelques mois, J-Beatz e Blondedy pa jwe sou menm podium ankò. Sa k pase? Non, pa gen anyen k pase non. Se ke sa nou te genyen an, sa nou te fè a, mizik lan ti jan vin dead. Ou konprann? Mizik la vin an ti jan dead vre. Moun yo, apre ou pèfòme tout. Kòman mizik la dead epi Blondine konn jan pèfòme l? Bon, pou kont li. Men, se sa m ta pral di. Bon, li menm li ka pèfòme l, paske bon, m panse ke moun yo lè n sòti, se menm bagay la nou fè tout tan, menm bagay la, menm bagay la, nou rive New York, nou fè menm bagay la, menm bagay la. Non, ou pote yon plis, ou pote yon plis a Blondie. Wi. J-Beatz fè pati pa l la. Ou vin avèk Blondie kòm yon. M panse ke Blondie se yon atis li ye, e Blondie ap byen mache nan moman la tou. M panse ke pou kont li, l ap travay trè byen. Ou konprann? So, se pa okenn anyen ki fè ke nou, wi, nou pa, ou ka toujou wè nou sou podium ansanm. Men èske sa pa t rive nan, dèfwa, ou rive nan yon pwogram, yo mande nou, nou tou lè de, ou menm ou pa ale, li menm li chwazi ale, comme c'était le cas de Canada. Yo di n ke se apati de Canada e pwoblèm yo pral kòmanse antre ou menm e Blondedy. E verite ou manti? Bon, Kanada, Kanada, lè Blondedy ta pral Kanada, okontrè, lè l vin di m, lè l chwazi pou l ale, se mwen ki te prepare Blondedy, m di l, ok, men sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou fè, abiye, ou konprann, abiye tankou yon mè, ou konprann, retire rad sou ou. Depi avan lè nou t ap al Kanada, tout kòmsi koregrafi. Sa di show nou te prepare a, se li l al fè. Egzakteman, men, ou konprann, so, se pa yon pwoblèm kòmsi, pwoblèm nan se pa, m pa kwè se te, se Blondie ki te pwoblèm nan. Li plis se pwomotè a. Wi, se pwomotè a, men yo ta pral fè n konprann Blondie fè wout la, Blondedy fè wout la san ou. E li pran desizyon an san ou. Bon, sa se pa, se li te pran desizyon an, m di ok. Li pran desizyon an, li menm li prale. Wi, bon, li te fè desizyon an, m pa gen anyen m te ka fè ansanm avèk sa. Ou konprann? Men, kisa m ta ye pou m ta di moun nan pa fè sa? Men kijan w wè l, piske nou ta sipoze, se ou menm ki ta sipoze al avè l, non? Wi, bon, se, pandansetan m di w sa, se pa chwa pa m, se chwa pa l. Ou konprann? Mwen menm m te ka fè yon lòt chwa. Ou konprann? Men sa pa vle di chak moun panse menm jan, ou konprann? E m pa ka, si kòmsi la nou. Ou menm ki pral tande videyo sa, èske w pa reyalize se bagay pwomotè a ki mete divizyon ant Blondedy avèk J-Beatz an konsènan lè yo te rele Blondedy pou Kanada? Mèsi a tout moun ki pral gen chans kòmante, subscribe, follow m pou nou kapab toujou jwenn dè analiz, dè bagay k ap pase nan milye ayisyen, nan milye atis ayisyen, sitou politisyen osi. W ap jwenn mwen sou Facebook, Twitter, Instagram e answit sou YouTube la ki se yon sèl non JP de Boston. Sa se non pa m. Mèsi.